Poukisa ke w fè 4 an pou w ap pèsekite m? Se premye fwa sa rive nan peyi a. Kon moun rive prezidan, olye se li ki te pèsekite moun, se moun k ap pèsekite l. Pluriel d'actualité. Pak. Bonjour, bonsoir, abòne, like, pataje, kòmante. Sou pak la. Wi, wi, chè. Sou pak la. Ann ale. 3 fwa 7, 21. Plis 1, 22. Jou J mwens 1. Medam, mesye, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. An dirèk sou Pak Pluriel Actualité. Nou toutafè donk ranpli avèk jwa paske ou toujou pran du tan pou gade videyo nou yo. Jodi an la, nou vin prezante w yon videyo trè espesyal le 5 fevriye 2021, medam, mesye. Kote ke genyen nan nòdès peyi an, Jovenel Moïse bel e byen ateri avèk kestyon kouran 24 sou 24 la, moun Nòdès rele anmwe. Nan kad Fantom 509 te pran lari jounen jodi vandredi ki se 5 fevriye 2021, medam, mesye, plizyè machin brile e yon moun mouri. Dosye kidnapin nan malgre sitiyasyon yo jan ke l toujou ye trè kawotik, li pa janm kanpe. Yon chofè kidnape. Rete konekte, Pak Pluriel Actualité pou tou lè detay. N ap vini hein. Poukisa ke w fè 4 an pou w ap pèsekite m? Se premye fwa sa rive nan peyi a. Kon moun rive prezidan, olye se li ki te pèsekite moun, se moun k ap pèsekite l. Pluriel d'actualité. Pak. Bonjour, bonsoir, abòne, like, pataje, kòmante. Sou pak la. Wi, wi, chè. Sou pak la. Ann ale. De rechèf aprè la poz, Amid Portou. Mèsi anpil, mèsi enfiniman lè pak, lè fans enkondisyonèl de Pak Pluriel Actualité qui sont bel et bien présents. Rete de manière silencieuse pou n kapab eksplike w. Jovenel Moïse mete tout malis kache deyò. Jovenel Moïse nan kad inogirasyon kouran nan nòdès peyi an, kouran 24 sou 24 kote pèp la rele anmwe. Jovenel Moïse li relate gen yon kantite moun ki yo menm t ap pale de yon G4. Men, sa vle di G4 la ki siyifi kwa? Katriyèm jenerasyon. Jovenel pa t ka konprann kèske sa vle di G4. Men G4 lan se katriyèm jenerasyon. Li di dans un premier temps, katriyèm jenerasyon G4 sa a, li te 4. Tande byen, li te 10 milyon. Jovenel di li kwaze bra l. G4 la moute an 2019, li 70 milyon. An 2020, G4 la vin 150. Sa vle di de jou an jou ke y ap bay Jovenel pwoblèm. Jovenel ale pi lwen pou l di, mesye, mwen pa ret ak pyès moun, toujou di l, mwen ret ak pèp ayisyen an. Jovenel kontinye fèmen bouch nèg opozisyon yo. Medam, mesye, Jovenel Moïse nan yon jou, nan yon jou ankò, daprè sa ke y ap relate depi kèlke enstan, depi kèlke jou, Jovenel pa sipoze sou palè a ankò. Jovenel Moïse di m se yonn nan prezidan ki kole, ki kwoke nan gagann nou. Sa nou te fè plizyè lòt prezidan k pase deja, swadizan sa ki egzile, swadizan sa ki mouri, rache, ebyen mwen menm, Jovenel Moïse, m p ap yonn nan yo. Medam, mesye, nou konnen sou Pak Pluriel Aktyalite, 0 pousan difamasyon, 100 pousan verite. Nou pral fè w viv yon ekstrè de deklarasyon Jovenel Moïse jounen jodi ki se 5 fevriye 2021 an. Jovenel pa pale ankò antanke prezidan paske se kanpe goumen li ye kòm yo souvan di. Sa vle di Jovenel prè pou l batay. Swiv avèk nou Pak Pluriel Aktyalite. Depi 17 oktòb 1806, se menm sistèm nan k la. Li pa janm chanje. Se li k la. Se li jodi a k la. E m pwofite voye nouvèl bay nèg yo. Jodi a, kote m te ye Otoudinò, m sonje m sot travay lè m pran nouvèl ke yo chwazi m kòm kandida. Mwen te di moun nan ke si w gen kondisyon ak yon gwoup moun oubyen ak yon moun, di yo. m p ap ka vin sèvi yo. E m konnen l te di yo sa. E mesye, m ap di nou jodi a devan kamera a, gade m byen pou nou wè si m ka ret avè nou. M p ap ka vin sèvi nou. Gade m byen pou nou wè. M p ap janm ka vin sèvi nou. Mwen vin sèvi moun sa yo k devan m nan la. Les oubliés de la République, moun depi nou fin tiye Desalin yo, nou tiye prezidan, nou asasine prezidan, nou egzile prezidan, nou anprizone prezidan. Men pa bliye gon dènye prezidan ki kwoke nan gòj nou mesye. Nou p ap ka tiye sa. Nou p ap ka asasine sa, nou p ap ka anprizone sa, nou p ap ka egzile sa. Li kwoke nan gòj nou. E m vin di nou jodi a, prezidan sa tou pa vini pou pèsekite pèsonn. Li vini pou di nou ke bagay la pa ka kontinye konsa ankò. Li vin di nou ke peyi a pa ka ap depanse 20 milyon dola pa mwa epi pou se sèl Pòtoprens ki gen 4 4 èdtan kouran pa jou. Se sa l vin di nou. On sèl pwoblèm ou genyen. Tande mesye, ban m pale avè nou. Bon m te di ti rès la e pou pèp la. Bon kounye a se on ti rès manda k deranje nou. Sa nou gen ak ti rès manda la? On ti rès manda. Se on ti rès manda. Bon ban m di nou. Poukisa nou pa t pè katran epi nou pè ti ane a konsa? Hein? On ti rès manda? Se sa k deranje nou mesye. Mesye fò n pa bliye, m ap pale avèk nou oligak kowonpi nan peyi sa. Sonje nan kanpay mwen sa m te di, mwen te di au commencement était la parole, la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Jodi a, m deside pou m kòmanse pale ak pèp mwen ankò paske se yo ki te ban m pouvwa. M gon grenn bòs, men l kanpe devan m nan, pèp ayisyen an. Si w menm, ou ta gen lide pou vin bòs pa m, al mete w nan mitan pèp la. Ou p ap ka bòs mwen paske prezidan sa a jodi a k koke nan gòj ou a, li pa gen bòs, li gon grenn bòs pèp ayisyen. Mwen di nou jodi a, sistèm peze souse sa ke n konstwi a, se sistèm sa, se li menm ki kenbe peyi a nan enstabilite politik, nan enstabilite ekonomik, avèk yon enstabilite sosyal kwonik. E enstabilite sa yo, sa vle di tibilans nou wè yo, se yo ki bay mizè, povrete, se yo menm ki bay ensekirite, kidnaping, se yo menm ki bay, e fò m di nou sa, sa yo sèvi tou wi, pou yo fè tout sa y ap fè a. Se yo menm ki bay rate atifisyèl gaz, rate atifisyèl dola. Sou zafè gaz la mesye, ban m fè yon ti pale ak nou. Poukisa n fache konsa? Bagay la nan men nou, sonje, sonje lè w te rele m nan telefòn. M deside pale avè w maten an. Oligak kowonpi sa k ap tande m, k ap gade m la. Lè w te rele m nan telefòn, ou di m konsa, gen 50 an prezidan depi bagay la ap fèt konsa. M di w gen 50 an depi w ap vòlè jodi a bagay la pa ka kontinye fèt konsa. Ou sonje? Ou sonje? Se sa m te reponn ou. Ou te tèlman pè. Ou te tèlman pè, lè m fin reponn ou konsa, ou fè plizyè ti mwa ou pa vin nan. Mwen menm m fèk monte prezidan, gon nèg ki vin di m, bon monchè, nan 100 premye jou yo gon 10 milyon dola, m di misye poze. Tande, tande, ouvè zòrèy nou. Apre 2 zan, m resevwa yon gwo towo ankò. Li di m, prezidan, apa w pa janm di anyen sou afè 4G a. M di misye, sa k 4G a? Manti wi. M on jan ap pase li, m di sa k 4G a? Kounye a, li di m 4G se katriyèm jenerasyon. M di a se vre? Ok. Monchè, se 70 milyon dola wi yo ofri pou li. 4G k te 10 milyon an wi. An 2017, li 10 milyon. An 2019, li 70 milyon. M di bon, 4G sa a, fò m chèche marenn li ak parenn li papa. 10, 70. Pandan peyi a ap pran dife, gon gwo towo, gwo towo m te bay gwo djòb wi, li vin di m 4G a prezidan 150 milyon. M di oh! M di wi fout, gade yon 4G k vin pou nou papa. 10 milyon, 70 milyon, 150 milyon. M poze pi rèd, gade, m chita sou 4 je a la. M poko di anyen toujou. Gon towo k di konsa, bon, nou konn sa k pase? Afè 4 je sa pou l regle, an nou envesti yon kòb nan tranzisyon. Lè nou wè m ap pale avè yo a, m konn de ki m ap pale. Nèg yo pouse yon lajan nan Pòtoprens la ba w! Peyi a bloke, tande! Dife limen! Epi gen youn ki rele m nan telefòn, li di m, prezidan, jan bagay la ye la a, èske w ap kite tout peyi a boule nèt? Oubyen prezidan, fò w ale wi prezidan. M di misye ban m di w byen. M di misye w konn, m di misye w konn kilè m prale, li di m kilè prezidan. M di misye 7 fevriye 2022. Misye di o! 4 je. Toutafè, se konsa ke Jovenel li menm li t ap pale, kote ke li t ap di ke li pa prale. Nèg yo mèt bay lajan anwo kou anba li pa prale. Kesyon m ap poze, èske Jovenel gentan fè tout preparasyon, en? Èske tout dispozisyon yo deja pran, en, pou kanpe kare? Jounen jodi an, nan kad sòti twoup sa ki rele Fantom 509 la, askil parè se 500 bandi ki ladann, paske 500 zonbi ki ladann, dizon mye. Yo menm yo pran lari nan lakou Pòtoprens jodi an, nan pakou sa, plizyè machin ta brile, e se si yon moun mouri, yon jèn gason pèdi lavi li. Jèn gason sa li menm li pèdi lavi li, kantèske te gen echanj de tir antre donk lapolis ki se fòs de lòd e Fantom 509. An palan de Fantom 509, kisa ke li ye? Se yon gwoup polisye ki yo menm chwazi demisyone, retire tèt yo nan kestyon polis lan. Men yo vin kanpe anfas pouvwa an plas la pou ke yo rele chalbari dèyè pouvwa, pou ke yo menm yo kanpe anfas DG Léon Charles. Eske se jan de gwoup moun sa yo menm ke Mèt André Michel li menm mandate pou kanpe nan lari an, sepandan pou Léon Charles li menm rete avèk lè bra kwaze? Kestyon k ap poze, analiz n ap fè. Ebyen, Fantom 509 pran lari, sila yo mete dè inifòm sou yo, kòm kwa ke donk yo se polisye, se son dè fo polisye, pou toujou mete latwoublay nan zye pèp la, nan kè pèp la. Lòt kote, medam, mesye, yon chofè li menm kidnape, Fedlen René, chofè kamyonèt sa a, yo kidnape li a Gran Gwav. Dosye kidnapin nan malgre ke sitiyasyon yo trè difisil avèk kestyon donk politik ke peyi Dayiti, men sa pa anpeche ke pou kidnapin nan kontinye ap pran wout li, kontinye fè chemen l. Eske dosye Leon Charles menm l ap kapab genyen? Daprè enfòmasyon ke nou menm nou genyen, à ce qu'il paraît, alors je veux bien dire, à ce qu'il paraît, deja genyen tout dispozisyon ki pran jou k ap 7 fevriye 2021 sa a, an swadizan dimanch, paske Jovenel di, li te di, au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, la parole était Dieu. Se ak pawòl l ap di nou, m kwoke nan gòj nou. Se te tout pwen ke nou menm nou te pote pou ou, medam, mesye. Reste connecté sur Pak Pluriel Actualité. W ap genyen egzakteman yon lòt videyo parèy.